Sa m ta renmen pou w respekte tèt ou. Yo di obéissez à vos parents. Ou konn ti vèsè sa? Yo di se nan le Seigneur car cela est juste. Sa vle di si w pa gen respè pou manman w, ou pa gen respè pou papa w, ou pa pran anyen nan sosyete a tou. Ou respekte manman w. Ou pa renmen frape pye souke kò m wè timoun yo konn ap souke tèt yo tou. Ou pa konn fè bagay sa. Sa vle di ou gen respè pou tout moun lakay ou. E ou kiyès ou di ki modèl ou? Kouzen w. Paske se yon moun ki obeyisan, li pa nan zen moun Pòtoprens. Malgre tout ti gason kounye a tonbe nan gong nan peyi a, ou pa nan bagay sa? Non. E sa ou pou met nan tèt ou, respè pou manman w avèk papa w, se youn nan pi gwo kado Bondye ka ba ou, pou aprann. Respekte manman w, respekte papa w, se youn nan pi gwo kado ke chak jou pou gen nan tèt ou, kòmsi se yon leson pou aprann. Ou toujou fè sa? Wi. Ah bon, se yon bon timoun. Enben, m p ap twò kenbe w non. Fò m kite w ale. Ou pral jwenn kouzen w lan paske m pral nan baz anba m pral koute tansyon paske tansyon. M pa ka pa jwenn li paske chak jou nou gen bagay pou n pale. Pa rete nan lari a. Non. Peyi a se yon peyi ki pyeje li ye. Yo konn lage kòb atè, sirèt atè. Pa pran anyen met nan bouch ou. Timoun ou ye al lakay ou. Ou tande sa m di a? Paske nou p ap vin reskonsab chay pou moun. Paske nou menm, nou fè afè nou an granmoun. Oke? Paske ou, e pa granmoun ou leve? Anben oke. Anben ti gason, monchè, pa rete, ou mèt ale. Pa rete non, ale. Dakò. Mache kon gason. Monchè, m te pale avèk ti gason an la, m ba l kèk ti bagay pou l grandi. Paske timoun yo fò w ede yo tou. Nan lespri yo, y ap grandi depi yo gen 10, 12 an, 13 an, yo gen yon lòt bagay k ap vini paske timoun nan, li gen yon laj k ap devlope lakay li. Men, fò m deplase pou m al kote wot tansyon paske wot tansyon an gen bagay pou nou pale wi. Wot tansyon an se yon bon li ye, fò m jwenn li. E gon lòt zanmi k avèk wot tansyon tou, fò m al rejwenn yo paske tan ap avanse sou mwen. Anben, fò m ale.